chwa. Ou kapab eskize m si m deranje w? M fè sa deja. Pandan w chita la, konnen fè kè m bat anpil. M fè kè w bat anpil. Kè li e blan anti-stress nou, yo de k ap rete pwoblèm nan tèt ou. Videyo founi an kou y ap livre. Abone, abone nou mèt klike. Travay la kontinye, depi w gade w ap santi w mye. Videyo pral tonbe tankou grenn lapli, kè li e blan ka fè tout moun ap ri, i, i, i. Kè li e blan, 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 kè li e blan. Oh, cheri. Kòman w ye? Ou anfòm? Kòman w bèl konsa? Ah, ou konnen, m t ap prepare pou ou. Fè ti vye pou mwen, pou mwen. Tèt chaje. Waw. Cheri. Yes. Pa di se 14 la la ki fè w bèl konsa. Yes. Bal vide chokola. Oh, se ti basin, fè ti basin, fè ti basin, fè ti basin. M konnen w renmen chokola. Wi, anpil. Choko, choko. La, la. Bebe. Yes. Pa bliye jou a non. Ki jou sa? Ou pa konn jou sa menm? Non, raple m. Ou pa konn zafè Kelly e Blanc lan? Oh, KB, mwen te lwen de la. Wè jou sa, nou youn p ap rate. Waw. Wè pa wè, Kelly e Blanc Cap Haïtien. Nou prale? Si nou prale. An pasan, nou p ap kite chicha non? Tikè chicha gentan achte deja wi. Ah, se sa m konnen, ou p ap kite m M p ap janm kite. Oh, bebe. Tikè m achte, tikè w achte. Bebe, m ap tcheke chicha. Ebyen, dakò. M al pale avè l sou dosye KB a. Dakò. Ok? Ebyen, ok. Pa gen pwoblèm. Kè li e blan ka fè tout moun ap ri, i, i, i. Kè li e blan, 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 kè li e blan. Chicha! Kòman bagay yo ye? Nou poze. Nou poze? Rèd rèd. Pa di m ou bliye jou a. Ki jou sa? Ou pa konn ki jou? Casting KB a wi menn. Kelly e Blonde wi. Wi. Sa sèl ou ki te ka fè m raple bagay sa. E pa. Ou te ka ale kite m menm bay. Ou wè. E m p ap pèdi l. Bon, ban m al chanje m pou m ale. E pa jodi a m te konnen l te ye? Chita pou m ba w koze. Gen koze toujou. Chita pou m ba w koze. A kilè menm? 10 è tapan. Kote l ap fèt? Kap Ayisyen, nan lise Boukman. Manman. Kelly E mwen. KB. W ap pale avè l non, pa janm ban m bri a non. Bri a se 1000 goud. Ratifye. Senpleman, 1000 goud. An pasan, ou wè m pa lan rans, menm tikè m gentan achte. Pa di m achte pou ou, pou bebe a. Ou pa achte pou mwen non. M pa achte pou ou. M pa achte pou ou. Bon, pou m premye achte. M achte ni tikè ni pou ou, ni pou bebe a, ni pou tèt pa m. Sa vle di, wè pa wè, 26 ale ye. N ap pull up anbèt, men dans lan. Kè li e blan anti-stress nou, yo de k ap rete pwoblèm nan tèt ou. Videyo founi an kou y ap livre. Abone, abone nou mèt klike. Travay la kontinye, depi w gade w ap santi w mye. Videyo pral tonbe tankou grenn lapli, kè li e blan ka fè tout moun ap ri, i, i, i. Kè li e blan, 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 kè li e blan. Kè li e blan, kè li e blan, kè li e blan, kè li e blan, kè li e blan.